Bonjou, bonswa, yo rele m Maestro Leroy. Nan videyo jodi a, m pral montre nou premye etap nou bezwen swiv, tikal pa tikal, pou nou rive demare yon machin kòrèkteman. Imedyatman ke nou swiv etap sa yo, afè kondwi machin nan pral parèt kòm yon blag pou nou. Ann ale ansanm. Fò nou konnen chak bagay sa yo ki anndan machin nan, fò n konnen ki wòl yo, kòman nou dwe manevre yo, ki lè nou dwe manevre yo, konsa n ap kapab demare machin nan byen rapid, byen fasil, e n ap kapab kondwi machin. Premye bagay nou bezwen konnen, nou bezwen konnen sa se kle. Sa se kle machin nan. Anndan kle machin nan, anndan espas sa la, gen yon pis. Gen yon pis, se li menm ki adapte avèk machin nan, ki pèmèt lè w fouye l anndan machin nan, ki pèmèt machin nan start oubyen an mach. Ann al gade ansanm chak bagay ki anndan machin yo ki pèmèt ou kapab demare yon machin byen fasil, byen trankil. Ann al gade non yo, ann al gade fonksyon yo, konsa n aprè n ap fè pratik pou n demare yon machin byen trankil. An pasan m ap di w non pa m se Maestro Leroy, e chanèl sa rele Enfòme pou Fòme. Nou la pou n di w tout ti kras bagay nou genyen, tout sa nou konnen, n ap di w tout bagay san rete. Si w kontan travay n ap fè a, n ap mande w abòne, pataje videyo a pou plis moun ka jwenn li. Nan videyo sa n ap salye Son Volcy ki toujou ap pataje videyo yo. N ap salye Maestro Johnny e n ap salye Bernadette Volcy e n ap salye tout lòt moun ki toujou pataje videyo yo. Ou menm ki ap gade videyo yo, n ap mande w silvouplè ede nou fè travay la. Pataje videyo yo, like pou plis moun ka jwenn videyo yo. Non pa m se Maestro Leroy, ann al gade ansanm non chak bagay ki anndan machin yo w ap bezwen konnen pou w ka demare yon machin e rive kondwi l korèkteman. Egzakteman, talè a m sot ap pale nou de sa k rele kle machin nan ki pèmèt ou kapab start yon machin oubyen mete l an mach. Lè ou gen kle machin nan, ou prale nan espas sa ki sou kote volan an, w ap jis fouye li anndan l, byen trankil. Imedyatman ke w fin fouye l anndan l, w ap jis vire l vè le wo, donk machin nan sipoze an mouvman. Imedyatman ou vire l konsa, ou vire machin, kle a moute, donk ou sipoze ka start machin nan. Ann poko start li, ann gade lòt bagay ki anndan machin nan, donk anvan menm nou rive nan pozisyon pou n start machin nan. Nou genyen sa ki se volan machin nan. Sa se volan machin nan, ki wòl li? Wòl li se pèmèt ou bay machin nan direksyon, ki kote ou prale, ki bò w ap fè, si w ap vire, donk se pèmèt sa rive avèk volan machin nan. Donk, pozisyon pou kenbe volan machin nan kòrèk, li gen dwa se 9 vè 15, kote ou mete yon men la, ok, ki se 9 vè 15, epi lòt men an, men dwat la, ap la konsa. Sa se 9 vè 15, ok? Sa se 9 vè 15. Ou ka kenbe l de 10 è 10 tou, ok? Kote ou mete men sa la, ok? Sa se men goch, ou mete l la, epi men dwat la li menm, l ap jis pi wo kote ou te kenbe l talè a. Sa se 10 è 10, lòt la se 9 è 15. Vwala. Sa se volan. E dezyèm bagay w ap bezwen konnen, ou pral bezwen konnen kesyon vitès machin nan. Ki trè enpòtan. Pa egzanp la, machin nan li net la. Si n ap gade la, nan tèt la la, n ap wè genyen anlè a ki make 1, 3, 5, anba a ki make 3, 4, R. Kisa sa vle di? Ki se premye, twazyèm, senkyèm, anba la make dezyèm, katriyèm, aryè. Kòm an pòtigè yo di rè, donk w ap wè sa se R. Donk se premye, kòman yo mete yo menm? W ap mete men w la, ou pouse l moute, ok, m ap retounen, ou mete men w la, ou pouse l sou pye w, ou pouse l moute, sa se premye. Sa se premye nan ka ou bezwen start machin nan. Ou pa ka start machin nan pou derape si l pa gen yon vitès anndan l. Imedyatman ke w fin start machin nan pou derape, fòk ou genyen yon grenn vitès anndan l pou machin nan derape. Imedyatman ou kòmanse bay gaz, w ap fè 2, w ap mete men w la, epi ou pouse l dèyè. Sa, ou sou dezyèm lan. Ok? La, ou sou dezyèm. Ok? La, ou sou dezyèm. E si w ap fè twazyèm, ou pouse l, ki antre nan mitan la, kote tenit la, epi ou pouse l devan. La, li sou twazyèm. Ok? Ou kòmanse bay bon gaz, w ap byen kouri, w ap byen kouri, w ap jis pouse l fè dèyè. La, ou sou katriyèm, sou katriyèm la. E lè w kòmanse pran bon lari, ou sou yon bon boulva, ou nan yon bon kous, ou nan yon bèl kous, bèl gaz, donk w ap jis pouse l nan mitan, ou pouse l sou kote, epi ou pouse l devan. La, ou sou senkyèm. La, ou sou dènye nivo, se bay gaz. Pa egzanp, si w sou yon boulva, nan peyi Brezil, sa yo rele BR la, si w sou yon BL, monchè, m pa ba w manti, se lage tout boulin. Kounye a la, ann di ke ou te kanpe mentnan, epi ou pral fè bak. Bak la fòk ou pine l, pine a vle di ou leve sa anlè, ou leve sa anlè, epi ou kouche l sou bò moun ki sou bò kote w la, epi ou jis fè l fè dèyè. Sa se aryè. Sa se pou kesyon vitès, si gon dout sou li, na poze m kesyon. Sa li menm ki bò kote w la la, sa se fren men. Ou peze tèt sa, ou desann li, e imedyatman w ap kanpe, ou rale l moute. Sa se fren men, donk ou bezwen konnen. Lòt. Mentnan sa ki enpòtan pou nou pale, se 3 pedal sa ki plase anba pye nou. Sa vle di, imedyatman ke w ap kondwi, 3 pedal sa yo sipoze manevre. Nou gen premye pedal sa ki se klòtch machin nan. Se li menm ki pèmèt ou mete premye oubyen pase vitès an vitès de premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, aryè. Se li menm ki pèmèt ou fè travay sa. E se li menm ki pèmèt machin nan imedyatman ke l fin demare, machin nan ka kanpe ap mache san li pa etèn nan men w. Si w peze l konsa, pa egzanp, machin nan ap rete an mouvman, an mach, san li pa etèn nan men w. Se pye goch la ki manevre grenn pedal sa. Li rele klòtch. E nou gen 2 pedal sa ki bò isi a la. Se pye dwat la ki manevre tou 2. Sa li menm ki se gaz, akselere, sa se gaz, lè w ap akselere machin nan. Lè w wè machin ap kouri, ap kouri trèt ak tout vitès, tout kous, donk se sa ke y ap peze. Imedyatman ke w bezwen kanpe, sa se fren machin nan ke pou w peze. Ok? Sa se fren machin nan. Depi w teke l, sipoze frennen machin nan. Sa se fren machin nan. Sa se gaz. Ok? Sa se klòtch, sa se gaz, sa se fren. Sela vle di, la ou deja konnen wòl bagay sa. Pou demare yon machin, ou pase kle, ou pase kle, pye w sou klòtch, pye w sou klòtch, ou pase kle, ok, ou vire kle w moute, epi ou mete premye, ou mete premye, ok, ou mete premye, mentnan ou gentan anlè. Mentnan pou derape, kisa w fè? W ap leve pye w, w ap mete pye w la tou piti, w ap leve pye w tou piti lejèman sou klòtch la, w ap santi machin nan ap derape lejèman an vèti de pozisyon l, epi w ap jis fon ti akselere de gaz, epi machin nan prale. Se pa met foure pye w anndan l, se lejèman. Epi machin nan prale byen trankil. An ka ou prale kanpe, w ap peze klòtch, ou retire pye w sou gaz, klòtch, ou pran direksyon kote ou pral kanpe a, epi imedyatman ou rive, epi ou peze fren. Pye w sou klòtch, paske ou gen vitès. Ok, pye w sou klòtch, paske ou gen vitès. Sa se demach pou derape yon machin byen trankil. Pa gen wout soti pa bwa, n ap fè videyo trè kout, yon fason pou ka eseye konprann tout sa nou di yo. An ka ou ta gen yon dout sou kesyon kondwi machin oubyen derape, w a fè nou yon sin, ekri nou, ban nou yon kòmantè tou piti, konsa n ap kapab ede w plis pou derape yon machin. Donk, ann eseye start machin nan, n ap gade panèl la pou n wè kòman sa ye. La machin nan an mach la. Ti limyè wouj sa nou wè ki limen an, se pou fren an, fren men an. Sa se pou fren men an. Imedyatman ke l desann, nou p ap wè l ankò. M ap eseye desann li. Wè la, nou pa wè l ankò. Si n ap gade la, n ap wè li, li desann. M pral remoute l. Rapid vit, li retounen limen. Sa se pou fren. Men nan pwochèn fwa a n ap pale, a chak fwa ke w wè yon limyè wouj limen nan ekran an, se yon sin, se yon enfòmasyon, se yon notifikasyon ou sipoze kanpe pou w konnen ki sa k pase. Yon brèf rezime, pou start machin nan w ap mete pye w sou klòtch, kite pye w sou li, epi ou pral pase kle machin nan. La, machin nan an mach la. Ok, machin nan an mach. Kounye la, imedyatman ke machin nan an mach, ou pral bezwen mete vitès ladan l. Ou prale la, nan vitès, w ap pouse l sou pye w, epi w pouse l devan. La, machin nan an premye. Epi, rapid vit, machin w ap mache, ou desann fren men, ou desann fren men, epi, imedyatman ke ou leve pye w sou machin nan, epi w ap santi li derape. M pa konn si n santi machin nan ap fè mouvman. Wè, machin nan derape. An ka ou w ap fè bak, li neutre, ou pine l, ou pine l, ou pouse l vè moun ki sou bò kote w la oubyen chèz ki bò kote w la, epi ou pouse l fè dèyè. Mentnan, machin nan pral fè bak la. Ok, ou vire volan pou w pran direksyon kote w prale, pou w pa al frape. Wè, w ap vire volan. W ap vire volan. Ok. Pou w pa al frape. Wè. Ok. Ok. Wè la. Mentnan, ou pral fè devan. Ou mete l neutre. Ou pouse fè devan. Mentnan, ou prale pou pi devan. La, ou prale pou devan. Kòm a yon sèl men m ap kondwi la ki fè men m vire nèt. Ok? Se byen trankil, wè. Se byen trankil. M espere ke w renmen videyo a. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Kite yon kòmantè, kite yon like epi pataje videyo a. Non pa m se Maestro Leroy. Epi mwen swete ke videyo va itil nou. Konsa n a kapab avanse ansanm. Mèsi. A la pwochèn pou yon lòt videyo.